Malo jèn gason, fè m rale yon dlo non, souple. M sa fè m rale yon dlo, men m pa gen kòb. Sa pa deranje w? Kisa pral pa deranje w? Paske yon bèl dlo ka vann. Hein? M ka jwenn plis pi devan, m panse sa. Ban m di w konsa, yon jèn gason tankou w, poukisa se sa w chwazi fè? Paske li mwen ka fè ki pi fasil pou mwen, sa k te li fè. Mande moun yo, èske yo tande? Ou wè jèn gason sa, li mete ankouraje. Yes, ou tande m? Yo tande m se? An ou di se sa, hein? Ki pi fasil e li ki pi fasil pou mwen. Ki laj ou menm? Li mwen m ka fè m gen 20 mas ki sot pase a pou mwen 20 an. Ou gen 20 an? Kote manman w, kote papa w? Yo la wi, yo ap viv isi a men yo pa gen ase mwayen pou yo ta ede m nan sa m bezwen reyalize yo, m oblije ap fè sa. Oh, yo pa gen ase mwayen? Yo pa gen ase mwayen. Èske w al lekòl menm? Mwen al lekòl wi men pou ane sa m pa al lekòl. Ou pa al lekòl ane a? Sa k pase? Ane sa, mwayen ekonomi an te vrèman piti paske mwen te ap fè nevyèm. Tann, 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 tann. Tann, m ap mache, tande. Ok. Fè sa la, pou moun yo ka tande. Wi, ou mèt pale. Kisa k fè ou pa al lekòl? Mwen te ap fè nevyèm, mwen te al nan egzamen nevyèm nan, mwen te reyisi. Men kounye a ane sa m te sipoze al fè NS 1, men malerezman, anpil la. Manman m, papa m, yo pase anpil, anpil, yo pran anpil kou, paske mwen te abite anlè Metivye, manman m vin pote, kite kay la ak tout sa k ladan l, yo al abite Juvena. Kounye a m vin abite Juvena kay manman m, bon, yo pa gen ase mwayen pou yo ta voye m lekòl al fè NS 1 an, m oblije ap degaje m nan lari a. Monchè, vin la, vin la, vin la, vin la. Bon, m mande misye ki bò l jwenn ak kouraj sa, ou mèt met dlo a la, ou mèt met dlo a la pou moun ka fouti pale. Ok. Yo, mwen chita, mwen chita, monchè, mwen, chita, mwen chita, monchè, n pale. E de jèn gason nou yo, mwen chita la. Epi mwen menm la, m la, bon, mwen chita poze w relax. Mwen chita. Men, yeah, men, tande byen, tande byen, tande byen. E, ki kouraj ou genyen menm? Paske mwen gen anpil kouraj, paske m ap di tèt mwen, yes, a 20 ans, dakò kenbe yon sachè dlo nan men w, ou pa kenbe yon zam, ou pa kenbe yon wòch, ki bò w jwenn ak kouraj sa? Sa vin pa nan may mwen paske manman m toujou ap di, tout sa m bezwen reyalize, si l pa gen ase mwayen pou l ede m, mete kouraj mwen deyò pou mwen fè l. E depi m vin gen bon konesans mwen, m vin wè kòman sitiyasyon peyi a ye la. Alò mwen m pran desizyon, m di, kèlkeswa jan sa ye, kèlkeswa nan nivo mizè ke m ta rive, m p ap chwazi fè nenpòt bagay. Olye m ta vòlè oubyen fè kenbe zam oubyen fè yon bagay ki dezagreyab, m pito fè sa. Paske sa li menm. Ou pito fè sa olye. Fè telefòn nan. Olye w al kenbe zam, ou pito fè sa. Konbyen tan w genyen depi w ap fè sa menm? Sa mwen, alò m pa ka kontwole konbyen tan, m pa ka kontwole konbyen tan m gen ladan l paske mwen pa kenbe l sèlman lè m al lekòl, lè m al lekòl, m kite l, m depoze l, lè m pa al lekòl, m reprann mwen ladan l. Ok. An, lè w al lekòl, ou kite l. Wi, tankou lè m al lekòl le samdi, lè m pa ka jwenn kòb machin. Tande wi, tande wi! E m swete tout jèn gason k anba live sa aprann de jèn 20 tan sa. Misye gen manman l gen papa men l santi lavi ap ba l kou. E ane a misye pa al lekòl. Èske ou te gentan enskri lekòl? Yes, sa bon. Èske ou te gentan enskri lekòl menm? Hein? Non. Èske ou te gentan enskri lekòl? Non. Kòman ou gentan fè sa? Non, nan lekòl mwen te ye a, depi lè m kite l la, mwen pa jwenn posiblite pou m ta enskri nan. Ka fè w dekouraje, sa pa rive? Non, mwen pa jwenn yon zanmi m sou mwen se mwen achte l 45 dola, mwen achte de sachè a pou 90 dola. Hein? Mwen achte de sachè pou 90 dola, sachè a vann 45 dola. Ok.